Bedjine, Foli Renmen, yon nouvo mizik ki ap fè wout li, yon mizik, ebyen, ki gen anpil deba jodi an la sou entènèt la. Yon mizik ki rive sou moun tankou son siklòn, tankou son on goudougoudou, ebyen, ki ap fè ravaj. L ap fè ravaj o nivo de tout tip de moun ki te kapab genyen yo. Tande byen, si manman w oubyen papa w ta la, oubyen grann ou oubyen sè w yo ta la, ebyen, yo te gen dwa di w konsa ke m te pase yon lè, ebyen, m te gen yon foli. M te gen yon foli, ebyen, foli an, se te jwenn yon moun ke m renmen, moun sa pa t renmen m, men mwen menm, m te gen yon foli pou moun sa. Ni bò kote gason, ni bò kote fi, ebyen, ou te kapab jwenn konvèsasyon sa. Jodi an la, yon mizik, ebyen, yon mizik ki rive sou tout moun, yon mizik ki pou tout moun. Tande wi, yon mizik ki rive sou tout moun, yon mizik ki pou tout moun. Ann ale la jodi an la. Èske se pa yon bon tèks ke Bedjine li parèt ansanm avè l? Èske se pa yon tèks si yo te panse ke l ta pral menm fè enpak sa oubyen anndan pwojè albòm ke pral sòti an, si yo te pran nenpòt lòt mizik anndan pwojè an, èske l ta pral fè menm enpak ke l ap fè jodi an la? Tande, lè m pale de enpak, nou pral antre la. E lè w pale de Natacha, ou pale de Carole e lòt ankò. Ebyen, mizik sa a pral rive sou yo tankou son goudougoudou, tankou son siklòn. Tankou son siklòn, ebyen, li pral fè ravaj ke l dwe fè yo. Èske se tèt kay ke l dekouvri? Èske se kouran ke l fè pa genyen pou de twa semèn? Oubyen kisa ke l fè? Ebyen, tande byen, li pral fè ravaj otou de kè. Otou de kè, ebyen, li pral fè ravaj. Li pral fè ravaj otou de, ebyen, sa nou kapab rele the human being nan. Ebyen, li pral fè l. Tande, jodi a la, konvèsasyon sou entènèt lan, se konvèsasyon anpil animatè, ebyen, nou wè ti bout videyo k ap sikile, oubyen se Natacha e Anie Alerte. E ki enpak ke on grenn mizik pral fè, ki tou, grenn mizik lan tou pral jwe on wòl kote, ebyen, sa te gen pou pale, pou yo pale. Tande wi, se Sak Talk Show k ap pale ansanm avè w jodi an la. Se poutèt sa, ebyen, n ap salye tout Kadiskwad yo, n ap salye Mazora, Gogo, Master Nine, e le Metronome, tout lòt bann sipòtè, n ap salye Queen, e Queen nou an ki sou TikTok, ki ap, chak jou prèske l fè on show, ebyen, n ap salye tout moun nèt, ebyen, tout moun, ebyen, ki mete on zong anndan pwojè Duo a, tout moun ki mete on dwèt yo anndan, ebyen, ni tout pwojè ke Bedjine ni Kadilak ta parèt. Jodi a la, yon mizik ki gon konvèsasyon, yon konvèsasyon, ebyen, n ap mande èske l ap janm fini. Yon konvèsasyon ka vin pran yon lòt anplè. Yon konvèsasyon ki ka genyen sa k rele replik lan ladan l. Ka gen replik ladan l. Ka gen replik ladan l, epi paske, tande byen, gen anpil sa k rele chofe dife, epi chofe dife ka vin mennen anpil replik. Jodi a la, èske si se nenpòt tèks ke Bedjine Kadilak te parèt ansanm avè l, èske ta pral gen konvèsasyon otou, ka menm gen replik anndan l tou? Byen petèt li te gen dwa pa t konsa. Li gen dwa pa t konsa. Se sa k fè jodi a la, ebyen, li enpòtan, ebyen, pou nou pran de atis sa yo, ebyen, pou nou mete yo nan pozisyon. Yon pozisyon, ebyen, pou nou retounen dèyè, pou n al konsilte sa k te di deja. Sa k te di deja, nou sonje nan dènye entèvyou Top Adlerman nan, ebyen, Top Adlerman di yon pawòl. Li di yon pawòl kote anpil moun pran pawòl sa, genyen ki vire pawòl lan, men pawòl la, s on pawòl de pwofesi ke l ye. Pwofesi, sa vle di m pa akonpli sa, epi gon lòt moun ki ka akonpli l, gon lòt moun ki ka fè wout lan. Ebyen, jan mwen menm, m te gen vizyon pou m te fè l lan, ebyen, m pa rive nan destinasyon m, ebyen, gon lòt moun ki ka pran l. Se menm jan ke nou ta di konsa ke Moyiz nan lakou Ejip, ebyen, Moyiz pa fin rive Kanaran, ebyen, s on lòt moun, ebyen, ki fè wout lan, ansanm avèk pèp lan, ebyen, ki rive Kanaran. Nou pa pral di menm jan avèk tout moun yo ki fè avèk pèp Izrayèl lan. Nou pa pral di l konsa. Nou pa pral di l konsa. Ki fè wout li ansanm avèk pèp lan. Sa vle di, jodi an la, sa enpòtan atravè de mizik e foli renmen an, epi sa vin pèmèt ke nou kapab fè yon ti retounen dèyè pou n al konsilte, ebyen, entèvyou Top Adlerman nan, e tou o nivo de reyaksyon ki ap fèt otou de Natacha ki te nan kan Zile, ebyen jodi a la, ebyen se pa Bedjine Kadilak ki pral rele l pou di konsa ke bon, m pral soti tèl mizik, ebyen m konnen nou te gen tèl bagay, vin fè kèk pale pou nou. Non, se pa sa k fèt. Se mizik lan k pral fè l li menm. Mizik lan k fè l. Tande wi, se mizik lan k fè l. Foli renmen an ki fè l. Se pa ni Bedjine ki fè l, se pa ni Kadilak ki fè l, se pa ni staff management Bedjine Kadilak lan fè l, ni se pa ni moun k ap pwomote Bedjine ki fè l, men se mizik lan ki fè l. Mizik lan fè l. Mizik lan fè l. Mizik lan fè l. Tande, m te toujou di nou sa. M te toujou di nou sa. Mizik jwe yon gwo wòl nan lavi lòm. Mizik jwe yon gwo wòl nan lavi lòm. Nou di w konsa ke mizik si tèlman jwe yon gwo wòl nan lavi lòm, ebyen, lòm prale, l ap kite mizik. Tande wi. Tande. Lòm prale, l ap kite mizik. Si tèlman mizik jwe yon gwo wòl nan lavi lòm. Ke w te, an nou di sa, an nou, ban m ale o nivo legliz. Lè legliz pral kondi w, ebyen pou al nan simityè a. Depi anndan legliz la pou chante antèman, ebyen yo chante mizik. Pou al lage w anndan tonm lan ankò, ebyen yo chante mizik. Tande byen wi. Pou yo men anndan legliz la, yo chante mizik. Pou y al mennen w anndan tonm lan, ebyen yo chante mizik. Si nou ta ale pi lwen toujou, depi nan veye a, ebyen y ap chante mizik. Pou jouska mete w anndan simityè a, anndan tonm nan, ebyen y ap chante mizik. Sa vle di, kisa? Mizik, lè w ap tande l, ebyen li jwe w, ou ka gen tèl pwoblèm. Mizik sa, ebyen lè w ap tande l, li etire w nan pwoblèm nan, li fè w panse yon lòt jan. Gen moun ki konn pral touye tèt yo atravè yon grenn mizik, ebyen yo pa fè sa ankò. Gen moun ki konn pral fè tèl, tèl, tèl zak atravè yon grenn mizik, li pa fè sa ankò. Tande byen, sonje gen tout tandans de mizik yo. Si nou ta di nou pral konsilte tout nasyon otou de djannwo ki genyen, epi otou de djannwo yo, chak moun, epi otou de djannwo sa yo, epi gon grenn mizik ki ka sove w, ki ka sove lavi yon grenn moun o nivo de tout djannwo sa yo. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Se Sak Talk Show. Nou pa menm jan avèk lòt yo. Ok, la, jodi an la, yon grenn mizik ki pral fè wout li, ki pral pale pou tèt li, e yon grenn mizik tou pral antre, ki pral antre anndan chak grenn moun. Tande byen, si nou pa tande, si nou pa tande, an nou di sa jodi an la, si nou pa tande ni fanatik ni fanatik Anie Alerte, ni fanatik Rutshelle, si nou pa tande ke y ap fredone mizik lan, se paske nou pa anndan lakay yo. Se paske nou pa anndan machin yo. Se paske nou pa nan telefòn yo. Se sa k fè nou pa tande ke y ap fredone mizik sa, paske s on mizik ki la pou tout moun. Grann mwen, ebyen, li pase de mizik la. Kouzin mwen, li pase de mizik lan. Sè m pase de mizik lan. Pou ale pi lwen, manman m pase de mizik lan. Tande wi. Tande, yo pase de mizik lan. Chak moun, ebyen nou gen. Se menm jan nou ta ale pou nou di konsa ke nan pwovèb sa a granmoun yo toujou di, ebyen chak moun gon zanno kay òfèv lan, ebyen mizik sa a se tankou, ebyen chak moun, ebyen gon grenn, gon grenn pase otou de foli, foli, foli renmen. Chak moun genyen l. Chak moun genyen l. Kote fi, kote gason. Jodi a la son mizik k ap fè moun kriye wi. Son mizik k ap fè moun kriye. Lè w ap tande l, ou vin panse avèk tèl epòk. Men ki sa k te rive w? Petèt se yon fi kote ou te gen foli renmen an, ebyen ki mal kite w, yon gason ke w te gen foli renmen an, ki mal kite w. Sa vle di chak moun gon grenn la jodi a la. Tande byen, m te di sa nan yon dènye podcast ke nou te fè sou Sak Talk Show a, nou te di sa, se yon mizik konsa ou ta di konsa ke bon, ban m rete, ban m rete sou mizik lan, m pa menm bezwen di anyen ankò, ebyen senpleman mete l sou repeat, foli marye, foli marye, foli marye, foli marye, foli, foli, foli renmen, foli renmen, foli renmen, foli renmen, senpleman sa k ap repete. Bedjine te, se tankou m ta di konsa ke bon, Bedjine di konsa ke bon, m pa pral chante tout stwòf mizik lan, men m ap chante sèlman foli renmen an, epi foli renmen, foli renmen, foli renmen, epi tout moun t ap still, epi renmen l, tout moun t ap still, epi bezwen tande l. Tout moun t ap still bezwen tande l. E pa ale, nou rete nan tit, nan tit mizik lan. E nou ta di konsa ke bon, si albòm nan pral gon tit tou, tit la gen dwa foli, tit albòm nan ka foli renmen. Ke mwen, se konsa m t ap fè l. tit albòm nan, m t ap tou bay tit albòm nan Foli Renmen. Pa bliye o nivo de albòm ke Bedjine Kadilak ke yo sòti, se Misyon Akonpli. Misyon Akonpli, yon mo kreyòl ki ekri an kreyòl. Misyon Akonpli pa ekri an fransè ni an anglè. Ke nou wè anpil atis ayisyen yo, depi y ap sot yon pwojè, ebyen se an anglè. Èske pwojè ayisyen yo rive sou blan? Non. E jodi an la, yon mizik, se pa senpleman sou ayisyen ke li rive. Ebyen li rive sou dè afriken, ebyen k ap fè challenge. Jodi an la, pandan ke n ap pale ansanm avè w lan, li nimewo 1 nan Spotify. L ap avanse toujou. L ap avanse. L ap avanse. L ap avanse. Zafè nou menm anndan Sak Talk Show, n ap di w konsa ke al konsome mizik lan. Li pa vann chè anndan iTunes nan. 1 dola 29, ebyen nou kwè ke w depanse plis toujou ke pou achte yon McDonald, pou achte yon, pou al achte nan Wendy's oubyen lòt kote ankò. Sa vle di 1 dola 29, ou ka ebyen al sipòte atis lan anndan sa la. Anndan l. Pandan ke nou menm, n ap di w konsa ke ou deja travay pou milyon, kounye a nou depase, nou depase milyon an, ebyen nou bezwen konsomasyon e nou bezwen streaming. Men konsomasyon an jodi an la, li enpòtan pou fè l, ebyen pou atis lan. Paske ou renmen atis lan. Ou renmen atis lan. Ann ale la. Jodi an la nou gen yon konvèsasyon, yon konvèsasyon kote yon mizik vin lage yon konvèsasyon. Tande wi, nou gen yon konvèsasyon jodi an la, epi kote yon mizik vin lage konvèsasyon an. Kisa mizik lan vin fè, l vin lage konvèsasyon an? Lè w ap pran Natacha, Natacha pou yon bon bout tan, nou menm anndan Sak Talk Show e Mighty Promo, nou te toujou, ebyen nan chak grenn padkas, ebyen pou nou bay Natacha yon tap sou men. O nivo de kòman l ap parèt avèk konvèsasyon l yo, ebyen o nivo de sa ke l ap di de Bedjine e Kadilak. Nou konn toujou eseye wè kòman nou ka bay tap lan. Kòman nou ka bay tap lan. Men jodi an la, ebyen, atravè yon mizik, ebyen, nou pral kòmanse gen, tande byen, lè nou di nou pral kòmanse, sa vle di gen pawòl k ap vini toujou. Gen pawòl k ap vini. Yon mizik vin ouvri yon konvèsasyon. Yon konvèsasyon ka gen kè sote ladan l. Yon konvèsasyon ki ka gen menm kriye ladan l. Men tande byen, se pa atis lan k fè l. Se pa Kadilak ki fè l. Se pa Bedjine ki fè l. Yo parèt ansanm avèk yon tèks, yon tèks ki pral dekri tèt li, yon tèks ki pral, ann di, rive sou tout grenn moun, ni granmoun, ni timoun. E jodi an la, n ap di w konsa ke se yon klasik anndan endistri sa k rele etchèmay lan k ap rete de jenerasyon an jenerasyon. Tande wi! Se yon klasik k ap rete de jenerasyon an jenerasyon. Poukisa fè nou di mizik la se yon klasik? Pou ravaj ke mizik lan la fè la jodi an la, epi se yon mizik, pa gen yon pakèt bann pale anpil de sa la, pa gen twòp konvèsasyon o nivo de hit, epi se yon mizik ki deja, epi yon hit mizik. Se yon mizik ki deja yon hit mizik. Tande, ou jwenn menm timoun piti ap moute sou chèz, ebyen pou fè koral, ebyen kòm vin devni maestwo, ebyen pou mete lòt timoun kanpe, pou di e, ann ale, li lè pou n kòmanse, ebyen banm yo pran mizik lan. Foli renmen. Foli renmen. Foli renmen, yo pran l. M pa gen foli renmen, m pa gen fo. Ou wè timoun yo k ap chante l. Ann Afrik nan East oubyen sa Ouganda, ebyen yo pral pran l, yo pral fè challenge ansanm avè l pou y ap danse. Gon bagay ke yo fè nan dans lan. Gon bagay ke yo fè nan dans lan. M kwè yo fè yon sèl dans oubyen yo fè de tip de challenge. Nan premye challenge lan, ebyen lè yo fini l, nou pa ka konprann lang lan byen, men yo site non Bedjine nan lang lan. Tande byen wi, yo site non Bedjine nan lang lan e w ap wè yo bo Bedjine lè yo pral fini. Yo site non Bedjine nan challenge lan e aprè yo bo Bedjine nan challenge lan. W ap di kisa, kijan Sak Talk Show fè konn sa, kijan, ebyen, tande byen, nou pa prezante tèt nou ba ou. Gen moun si yo ta konnen sa ke nou genyen nan brenn nan, yo t ap di konsa ke bon, misye pa ta sipoze menm Etazini menm, li te ka nan peyi l. Tande byen. M se yon nèg ki ta sipoze menm jwenn yon djòb, ou sonje sou Martelly? Petèt tout moun te ka gen dwa rele m PHTK boulvèse m tou. Men sou Martelly m te ka jwenn yon djòb nan televizyon nasyonal. Nou pa pral di w poukisa k fè n pa jwenn djòb lan. Tande byen, Ayiti gen sa k rele marenn parenn. Nèg ki te jwenn djòb lan pa pi bon pase m. Li pa pi bon pase m. Men gon kesyon de Ayiti tout sa k ap fèt nèt, li fèt avèk marenn parenn, ebyen si w pa gen marenn parenn nan, ebyen lè sa, ebyen ou p ap rive nan destinasyon. Paske se sa menm ki kraze Ayiti an. Paske se premye peyi nan mond lan. Ebyen nou gen sa k rele edikasyon an. Edikasyon an se peye ke l peye wi. E peye ke l peye. M pa di konsa ke lè w Etazini pa vle di pa gen private school. Gen private school. Enhen genyen l. Men gen lekòl leta tou pou al lekòl. Men Ayiti prèske, eskize nou, an nou di tout edikasyon w nèt se peye ke l peye. Se peye ke l peye. E ou pa menm gen chans vre pou w pran l vre. Ou pa menm gen chans pou w pran l. Jodi an la a, ebyen, pou jenerasyon sa a la a, nou gen yon jenerasyon pi malad, paske yo pa janm fè dezan oubyen ennan pou yo ta fè, pou yo ta di lekòl ouvri m ap fè ane a konplè, li poko janm fèt. Sa vle di, o nivo de lòt jenerasyon, se yon jenerasyon nou dwe priye pou l anpil. Nou dwe priye pou jenerasyon sa anpil, paske li pa jwi sa k rele yon ane lekòl. Li pa jwi yon ane lekòl, malgre se peye wi, se pa gratis ke yo ba li l. Men li pa jwi yon ane de lekòl. Sa vle di nou dwe priye pou yo. Ann ale la. Ebyen, yon mizik pral ouvri yon konvèsasyon, yon konvèsasyon nou pa konnen kilè l ap fini. Nou pa konn kilè l ap fini. E toutan, ebyen konvèsasyon an rete la. Gen anpil moun k ap di konsa ke bon, e èske Natacha se pa woulib ke l ap pran sou mizik lan? Non, li pa pran woulib sou li. Mizik lan frape l. E mizik lan frape l. Mizik lan, li frape l. E se pa li menm senpleman mizik lan ke l frape, mizik lan frape tout moun. M di w sa deja. W ap jwenn fanatik tout lòt medam yo, ebyen, k ap fredone mizik la. Yo ta fè challenge wi, men yo wont. Nou pa bezwen wont. Nou pa bezwen wont fè challenge. Nou pa bezwen wont. Nou pa bezwen wont. Kadi Squad yo, yo konprann. Kadi Squad yo, yo konprann. Kadi Squad yo konprann ke ou ta vle fè l, men ou wont pou fè l. Yo konprann ke ou ta vle fè l, ou wont pou fè l. Tande byen, ou ka fè l. Ou konn sa k fè w ka fè l? Paske Bedjine, Kadilak se pou nou tout li ye. Se pou tout grenn Ayisyen ke li ye. Tande wi, se, tande, tande, tande sa k Talk Show di w. Ou pa bezwen wont pou w fè l. Ou ka fè l. Paske Bedjine Kadilak, ebyen se pou tout grenn Ayisyen ke li ye. Gade kisa ke w ap fè la an Afrik ansanm avèk Ayana. Kòman, m byen di l? Ariana? Wi, Ariana. Gade kisa ke w ap fè. Gade kisa ke w ap fè. Lèzafriken ap pale jodi an la. Ki kote tifi sa sòti? Ki kote Ayiti ye? Men tout sa yo ap pale. Sa vle di, li enpòtan. Ebyen, ou pa bezwen wont. Poukisa w wont? Ou pa bezwen kache. Poukisa w kache? Poukisa w kache w ap fredone mizik lan? Poukisa, poukisa w kache menm w ap fredone mizik lan? Poukisa w pa pot tèt ou pou yo wè ke w pot tèt ou, ke mizik lan li la pou ou? M kwè nan tout nou menm ki di konsa ke bon, nou se rebèl, nou se dis, nou se dat, ebyen mizik lan li rive sou nou. Li rive sou nou. Tande byen, tande. E lè w fè move san, gen de fwa, si se kriye ke l mande pou kriye, si se yon kote ou ta wè moun ou pa ka kriye, al chèche yon kote w kriye, paske kriye l ap kriye an, l ap ede w anpil. Sa vle di nou pa bezwen wont, ebyen pou parèt ansanm avèk de challenge, ebyen nou pa bezwen wont pou n ap fredone mizik lan dèyè pòt, men nou pa bezwen wont pou n ap fredone mizik lan dèyè rido, paske li rive sou nou, li rive sou nou. Nou pa bezwen fredone, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen pè. Paske atis lan se pou nou, se pou tout pèp ayisyen. Li reprezante tout pèp ayisyen nèt. Li reprezante tout pèp ayisyen nèt. Sa vle di poukisa w bezwen pè? Ou pa bezwen pè. Parèt tèt ou, parèt tèt ou. Parèt tèt ou. Paske se atis pou nou tout nèt li ye. Jodi an la a, anpil moun ap di konsa ke bon, e kòman Kadi Squad yo, yo resevwa ni Natacha ni Carole. Tande, nou toujou di sa. Anndan fanatik Bedjine Kadilak yo, yo konprann. Anndan fanatik Bedjine Kadilak yo, yo gon lòt panse. Anndan fanatik Bedjine Kadilak yo, yo respekte tout moun. Yo konnen nou tout se Ayisyen. Yo konnen tout moun ka fè erè. Nan menm kote an tou, yo senpleman yo pridan. Yo p ap nan pouse pèsòn moun. Yo pa pral di w pa dwe fè l. Yo pa pral di sa. Yo pa pral di w pa dwe fè l. Yo p ap janm, ou p ap janm, ou p ap janm tande l nan bouch yo ke w pa dwe fè l. Se sa k fè nou di w, ou pa bezwen wont. Parèt tout tèt ou. Pa rete dèyè pòt. Challenge yo, si lòt nasyon ap fè l, ou menm ou ka fè l tou. Paske mizik lan, li rive sou ou. Foli renmen. Al moute sou paj Bedjine nan sou YouTube, Bedjine Officiel. Pa ale sou okenn lòt paj ke w ap wè, ebyen menm foto an. Fò w wè l make Bedjine Officiel avèk foto an sou li, avèk foto Bedjine sou li. Li gen m kwè on nimewo, li gen on nimewo dèyè l. W ap antre la, ou pral tande mizik lan. Pa al tande l okenn lòt kote ankò. Pa al bay okenn chalatan, ebyen pou al tande l sou okenn chanèl chalatan. Al monte sou chanèl Bedjine nan pou al tande l. Mizik lan li distribiye prèske nenpòt 60 platfòm. Nou ba w plizyè nan yo deja, si w al konsilte dènye padkas ke nou te fè an. Men pa bliye, ou menm ki gen sa k rele Spotify lan, ebyen al streaming mizik lan anndan l. Si w gen Audiomack, ou gen Deezer, ou gen Pandora, ou gen iHeart Radio, tout la ou kapab streaming mizik la anndan la. Si w gen Amazon Music, ou kapab streaming li anndan la. E sa ki enpòtan, ebyen se konsome mizik sa. Al antre sou iTunes konnya la, ebyen al konsome mizik lan. Si w pa konn kòman pou w fè l, pou jwenn link lan, kontakte nou sou WhatsApp nan nimewo sa, 561 774 52 25. N ap reba ou l ankò, kontakte nou sou WhatsApp si w pa konnen kòman pou jwenn, pou al achte mizik lan sou iTunes, ebyen kontakte nou nan 561 sou WhatsApp, 774 52 25. Lè w kontakte nou, di w kontakte l pou mizik Bedjine nan. Ebyen nou menm, n ap voye link lan ba ou pou al achte, achte, achte grenn mizik lan. E lè albòm lan sòti tou, n ap di w kijan sa ap ye. Men al fè sa. Al konsome grenn mizik sa, li enpòtan pou al fè l. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Babay.